Fanmi m yo, bòn nouvèl! Mwen espere nou tout anfòm. Anvan m ba nou nouvèl la, ann fouti swiv avè m avan. Sa w wè? Gen son, gen imaj. M p ap kouri ba nou tout konsa. Sa n ap fè? Wè pwojè sa n ap gade a la, yon si bèl pwojè ki pral pran lari, non li ki se Dènye Senbòl. Kote n ap jwenn anpil gwo aktè ladan li, tankou Feddy Fresh, Ralph, etc. Sa n ap fè? Si n ap tann pwojè sa tout bon vre, m rete kwè n ap tann li. Nou renmen m. Depi se mwen ki pale, pa gen deba sou sa. M pa ka ba nou koukou pou tòt. Sa n ap fè? Kouri al abòne avèk chanèl la, m ap kite l la pou nou. Ou konnen m pa fò nan li a. Men li, m ap kite l la pou nou. Kouri al abòne avèk li. Ou wè pwojè sa? Depi nan lakou Chili, gen son, gen imaj. Dènye Senbòl, wi, depi w tande Dènye Senbòl, pral gen koze. Ann fouti swiv avè m ankò. Panse m vit, ou chaje non. Men si w fè kaka bòdè, ba l tèt. Nenpòt tire wè w fè zo nan plen dwa bal baz. Paske bò isi a pa jwe baz. N ap vide bal sou ou tankou kalalou baz. M pa ka ba nou tout bagay yo konsa mezanmi. Aktè m yo rèd, aktris mwen yo fòt. Sa n ap fè mezanmi? Kouri al abòne avèk chanèl la. Ede jèn yo. Sa w panse? Gen son gen imaj. Feddy Fresh, Ralph, mesye. Bow, bow!